Mwen menm ki wè moun ap jwe sou ekip, m di ban m al jwe sou ekip tou. M jwe 1 dola sou 13 ekip. Sa vle di si 13 ekip m jwe a bat, m ap fè 46 900 dola. Ha! Palmeiras gentan bat, sa vle di m gentan ap byen pase. Fluminense bat, m ap byen pase. Real Madrid, salopri sa jiska mentnan m wè l 0 0 toujou. Ou kwè pou Real ta vin fè m pèdi kòb mwen an la? Apre sa Marseille, m jwe sou Marseille. M jwe sou Corinthians. Botafogo, sa e klèb brezilyen. Atletico Madrid, Santiago Wanderers, sa e yon ti klèb Chili. Godoy Cruz, Ajax, ah, sa yo ap bat. Lyon, Lyon ta sipoze bat. Saint-Étienne, Saint-Étienne ta, depi Marseille bat, bo, m fè 46 000 dola. E krèk, yo te fasil konsa. Antouka, Real Madrid sipoze bat, Marseille sipoze bat. M pa fin twò kwè nan Corinthians an. M pa fin twò kwè nan Botafogo. Men Atletico Madrid dwe bat. Santiago Wanderers, sa m gentan konn l ap bat ak klèb l ap jwe a. Godoy, m pa twò fin kwè. Ajax, m pa twò fin kwè non. Lyon, Lyon ta sipoze bat. Saint-Étienne ta sipoze bat ti ekip sa. Marseille ankò ta, mesye, ou kwè m pa ta fè 46 000 dola? Antouka, kòm se yon dola m te jwe, guys, ann jwe fè avè m.